Ou konnen m gen bezwen pou ou. Poukisa la? Ou wè jan w ap gade m nan la? Ou wè m bèl, m anfòm, pa vre? M bezwen yon ti blòdè pou byen peze m la, byen konyen m, byen manyen m, sa w di? Bon. Blag w ap fè bon, bon, mwen m gen moun ki ka ba w sa sou de ti chen. Sa m fè m mèt pil moun pou ou. Bagay serye? Yeah. Jere m monchè. Ou bay tande koze! Yo Kerry, kote w ye la? Rive sou mwen non papa. Mesye ou fè m cho wi nèg. Sa k ap bèl la pa mwen Bonswa. E moun sa gen nesesite la wi. Nesesite kisa? Li di li bezwen nèg ki pou byen krake, byen manyen. Kounya ou konnen mwen se sèl m gen kontak avèk ki nèg ki ka bay sèvis la sou de ti chèz m rele w la. Pou met koze nan men. Pou m mete koze? Wi pou byen peze l, byen byen frape l, ou gentan konnen bagay yo. Bon sou sa. E di m non cheri, tankou konbyen tan pou m fè ti kòb la? Bon manti, m gen lontan m pa kraze la. Wè la fòk ou ta ban m yon bon 5 wòltan. Oh! Oh! Kanpe la, kanpe la. 5 wòltan? Pou konbyen kòb? M pa konnen. Sa w mande m m ap ba ou lajan. Touye w bezwen touye m wi. Touye w bezwen touye m. E pou sa w rele m la, pou yo touye m. 5 wòltan sa pa anyen monchè. 5 wòltan. Enben vin fè m bèy 5 wòltan. Sa k pase? Wè. Sa k pase w ap fè m Pa rele m nan telefòn nan ankò. Wè, blòk. Blòk. Pa janm rele m nan telefòn nan ankò. W ap fè m pase wont devan moun nan. Kerry. Epi ban m di w yon bagay, wè pa rele je de mawozo sa ankò tande. Dakò, m ap pran lòt moun pou ou pito. Gadon entènèt. M pa ka achte yon bèyèy, m ap itilize yo vin pran nan men m. Yo Kerry! Alo! Ki tenten w fè m konsa menm? Epa w fin vann modèl kobèy la poukò m gen 2 jou nan men m apèn m ap fè yon ti mizik yo vin pran l. Bon sa m te di w? Sa m te di w? Chen sal, sa m te di w? M pa di w konsa pa mete dèlko a deyò? M te di w pa mete l deyò? Kote w konn wè moun achte yon dèlko 3000 goud, yon dèlko tou nèf? M vann ou yon dèlko, m di w ou ka itilize dèlko a. M di w mete silansye ladan l. Mete silansye ladan l, pa mete l deyò. Bon, si te pi bon menm, anba kabann nan pou te ouvri. Anba kabann nan pou te ouvri dèlko a. Ou pran l, ou twò sou moun, ou pran l. Wè ba katye a limyè. E pa sèl dèlko a pou yo te pran non. E ni ou tou wi pou yo te pran. Bon, yo pa t kase tèt w. Sanwont.